Bonjou moun mwen yo, kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou, kote mwen pral pale nou de yon nouvo sit ki fenk parèt e mwen pral pale nou kòman nou kapab, bon, li pa fenk parèt, li te la men petèt nou ka pat konnen l. E mwen pral pale nou jodi a kòman nou kapab enskri e li menm kote li gen yon bonus l ap bay ki pa twò gra, kote chak depo ou fè, l ap ba ou 200, l ap ba ou 30% bonus sou depo sa. Ebyen, san ezite, san pèdi tan, nou pral ale pou m kapab montre nou kòman nou kapab enskri sou sit sa. Sit lan rele Carnival Bet. N ap monte sou navigatè telefòn nou an. Mwen menm, mwen sou Google, ou menm, ou kapab ale sou Chrome, sou nenpòt navigatè. Ebyen, n ap ekri Carnival Bet. E pa bliye abòne pou nou pa pèdi okenn nan videyo nou gen pou nou, ke nou pral lage yo. Abòne, pataje videyo yo, kòmante, epi j'aime. Ebyen, n ap klike sou li. Entèfas la moute konsa, epi nou menm, nou pral ale nan 3 ti pwen ki anlè agoch yo. Peze l, epi ou peze s'inscrire. Epi la, w ap mete l nan Ayiti 509 lan. Vini. Ok. Ou mete nimewo telefòn, w ap enskri sou sit la avè l la. Ok. Mete nimewo telefòn pa m nan. Epi w ap mete yon email ki kòrèk kote ke ou kapab resevwa mesaj sou li. Email w ap fonksyone avè l sou telefòn nan, paske yo pral voye yon mesaj pou kapab valide enskripsyon an. E pa rapò de mesaj sa ou pral resevwa pa email lan pou kapab valide enskripsyon an. Mwen menm m ap mete email pa m nan. Epi, non konplè w. W ap mete yon modpas. Epi ou konfime modpas ou te mete a. Epi ou chwazi, yo di choisissez votre devise. Èske se an goud oubyen an dola? Mwen menm mwen mete goud. Ayisyen m ye, se bon. M konseye nou mete goud. Epi ou peze de ti kare sa yo, sa vle di ou aksepte règ yo, epi ou gen, ou aksepte, ou di wi, ou gen plis ke 18 an. Lè w fin fè sa yo, epi ou peze s'inscrire. Yo di merci de consulter vos emails. Yo di w konsilte email ou an, kote ke yo pral voye yon lyen pou kapab klike sou li pou konfime enskripsyon an. Ok, mwen menm m ap tann mesaj pa m nan. Yo pral voye yi. Ok. Vwala. Mesaj la moute pa email. Yo voye lyen an pou mwen, men li, support Carnival Bet, adresse vérification. Mwen rantre nan mesaj yo voye pou mwen an pa email la. Mwen rantre ladan. Ok, epi mwen klike sou lyen an. Men li yo di to complete your registration, please click here. Bon, mwen pa konn pale anglè mwen menm. Se jis m ap montre nou kòman sa fèt. Epi ou klike sou ekriti ble yo, paske se ladan pou verifye, ou klike sou li. Ok. Imedyatman ou klike sou li, l ap voye w sou Carnival Bet. Epi enskripsyon ou an valide. Vwala. Se konsa pou enskri sou sit sa. E m ap pote lòt videyo pou nou. Men li, yo di w sign in success. Sa vle di ou enskri avèk siksè. Vwala. Ebyen, se konsa. E mwen te kontan pote videyo sa pou nou, pou m te moutre nou kòman nou kapab enskri sou sit sa. E m ap pote lòt videyo pou m moutre nou kòman nou fè depo e kote lè ou fè depo e bonus 30% an sou depo a ap moute imedyatman sou kont ou. Vwala. Ebyen, mwen te kontan pote videyo a pou nou. Mèsi, pa bliye abòne, pataje e like videyo. Mèsi. M ap pote lòt videyo pou nou toujou pou m kapab moutre nou kòman nou kapab jwe, e fè depo e fè retrè. Mèsi.